Si pou m pase 4 kay, vant mwen gentan ap mande m regleman. Si m okipe vant mwen, m ap vòlè, m ap vòlè. Mesye, bagay yo difisil nan moman, mesye. Anpil. Pa gen travay. Menm yon ti manje pou yon moun bò lakay. Akoz de kowona sa bro. Kowona sa. Ou pa ka travay pou manje akoz de kowona. Moun nan p ap resevwa w. Si moun nan pa byen konnen w, l p ap ba ou. Menm si w ta kach nen, li p ap pran w. Bagay la rèd mesye. Kèt. Manje a bon. Ooh men mamacita papacito, m poko pase nan kay sa. Kay blodè anba m rele tou, m pase tou mwen toujou kay misye a. Tou m ap banm kontwòl kay sa kanmenm. Ebyen sèvi nèg yo manje cheri. Alo, tape! Touman my nigga, my nigga! Sak gen menm? Depi w wè map bay afè m pa bon. Kote w ye la baz? Ki kote m ye la? Kay Wenny Logou la. Mesye, mesye, tape, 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 tape. An, kay misye w ye? Lè w ye? Map rive sou ou, map rive sou ou kounya kolòn. Kounya m sou. M sou ou kounya, m sou ou kounya. M sou ou. M gen gwo pi mal kon chen, m ap tape la. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm tape. N ap tann ou, n ap tann ou. Ok, ok, ok. Misye siye men l nan poto, mesye, yon nèg kraze mesye. De je bouda m pete. Mesye, maten an la, madanm mwen fè kafe, misye gentan kraze lakay la. Li manje plis wi. Mesye, pa konn si ton pwen ti nèg sa pran. Pa konn si ton pwen ti nèg sa pran, mesye. M pa konn si tape konn lakay wa non. Li konnen monchè. Misye gen GPS tande. Tande, tande, ta sanble sa Ayiti yo fè misye sa. E misye, bon plan l ap fè la mesye. E, ou konn sa w pral fè? Di madanm ou kanpe manje yo. Kounya la, sa w konnen n ap fè? N ap manje kòmsi nou tout n ap manje ansanm. N ap tann li vini, n ap manje ansanm. Epi n ap mete l chita nan pwen. Ou konprann sa m di w la? N ap mete l chita dènye nèt. Epi madanm ou ap kòmanse bay men pa w, men pa w, men pa w. Epi di konsa, kòl la fini pa gen wòl ankò. Ou fin pale. Kraze. Nou bon. Nou bon. Ou ka fè lekòl Ayiti wi kòlòt. Nou bon wi. N ap bon sou li? N ap bon sou li. Sa visye twòp. Di madanm ou, di madanm ou, di madanm ou. Cheri! Di fon kite manje yo. Fon kite manje yo. Talè m ap fè w konnen lè pou vin avè yo. 3 bòl k ap genyen cheri. 3 bòl! Youn pou mwen, youn pou Touman, youn pou Detaye. San pwoblèm. Fin pale. E, nou bon mesye. Oh! Sa gen wè m te pran apèl la baz. Se sa m wè. M rive, m prezan wi. Ok. Se bon, ou mèt antre wi. Bon, isi a fè nwa. Bon, ou mèt antre. Fò gen kran wi pou pase nan isi a. Antre, ou mèt antre. Vini, ou mèt vini. Kòman w chita la? Oh, avanse non. Touman, chita la, Touman, chita la. Mèt kò chita la, men. Depi Ayiti m pa pè pwent kamyonèt. E sa k ap fèt mesye? Mesye sa k ap bay? Nan fòm, nan fòm, nan fòm, ti jèn, nan fòm. Nou tout nan fòm la. Nan fòm. Nou tout ba la. Non, nou, Kòman fanmi, kòman fanmi an ye? Tout bagay poze, nou kousi pou sa, nou bay. Sa fè lontan m pa wè w. Cheri! Pote manje pou nèg yo silvouplè. La pou mwen cheri. Mèsi. Gon vant pral vire. Ou konnen mèt kay la men mesye m pa ka manje anvan fò m tann nou tout sèvi. Mèsi madan Wenny. Fon ti poze detay tann mwen manje anvan monchè. Mèt kay la. Nou tout ban mwen. Cheri gon ti pwoblèm wi. Kisa l ye la cheri bebe? Ou konnen tout bòl yo te kraze, pa gen bòl ankò non e 3 bòl sèlman ki te rete. Kòman fè pa gen bòl la cheri? Pou bòl mache nan kay la w di pa gen bòl? Baz, pa enkyete w, pa enkyete w. Manman Seyita pa bezwen fè kòlè. Yon sòlda pa janm mache san zam li. Ou mèt mete manje pa m nan nan sa mwen silvouplè. Pa gen pou ji tou? Si pa gen gode, m gon tas, mete l ladann. Manman Seyita. Gracias manmancita. M ap tann ji an.